tenten. Nou rankontre w devan legliz katolik, kawotchou sou do, balèn nan men, ap priye. Èske w ka di laprès ki revandikasyon w jodi a? Revandikasyon m jodi a, se adrese m ak Lesenyè pou m mande l èske l pa tande kreyòl? Èske nou sipoze priye l an panyòl? Pouki sa ka nou mande l, li ban n yon lòt? Èske nou menm pèp ayisyen ak li se de matlòt? Nou mande l yon pastè, li ban nou yon ti ougan. Nou mande l Sentespri a, li ban nou Kris la. Nou mande l anj akanj, li ban nou Gabriyèl. Nou mande l David, li ban nou Golyat. Nou mande l vi etènèl, li ban nou lanmò 100 jou. Nou mande l Taso, li ban nou Babekyou. Nou mande l Kidna nonbè, sa vle di nimewo Kidna nou mande l, li ban nou kidnapin. Nou mande l kanal pou moun Latibonit fè diri, li ban nou kanal divan. Nou mande l kèk kanson, li ban nou kanson chire. M konsyan, m te di pou tray n ap pase, nou pa bezwen siklòn, nou pa bezwen tanpèt, men m pa t bezwen ti lapli tou. M di l chak fanm k ap viv ta renmen gon mawozo nan vi l, men m pa t mande l tout kasan. Li ban nou izo 100 lan, li ban nou manno 100 bit. Sa sèl m ap mande l. M ta renmen yon mirak nan 5 segond. Kòm li pa tande kreyòl, yo mando un miraco en cinco segundo. Oke.